Bonjou, bonswa avèk tout fidèl abòne chanèl Jean David Info. Si w deja abòne nou di w mèsi. Si w poko abòne nou envite w fè sa konnya menm yon fason pou w kapab ede chanèl Jean David Info avanse. Ebyen videyo nou pote pou ou jodi a se yon deklarasyon ke Wilfort Ferdinand alyas Ti Wil fè ebyen aprè ke Wenther Etienne ebyen ki te fin fè yon deklarasyon ebyen nan mach kont ensekirite ki te òganize nan vil Gonayiv kote Wenther Etienne te fè konnen ebyen li menm li prè pou l antre nan batay bò kote opozisyon demokratik la e l ap antre avèk tout ansyen sòlda, tout ansyen konbatan ebyen ki te fè 2004 ansanm avèk li yo. E piske nou konnen Wilfort Ferdinand se yon alyas Ti Wil, se yon moun ki te batay anpil nan lane 2003 a 2004 pou te ranvèse jan prezidan Jean Bertrand Aristide de pouvwa, ebyen li fè konnen tou li menm li pa ta gen twòp pwoblèm pou l ta antre nan batay, men fòk se yon batay ebyen ki gen yon objektif byen detèmine e fòk se yon batay tou ki kapab mennen yon bagay pozitif nan vil Gonayiv e li menm pale tou de kesyon ensekirite a k ap taye banda nan vil la ou ankò nan peyi Dayiti ke yo menm ansyen konbatan 2004 yo sa kapab rive enben yo menm yo antre nan batay la pou yo wè kòman yo te kapab konbat ensekirite a. Ebyen medam mesye nou pral tande deklarasyon Wilfort Ferdinand alyas Ti Wil konsènan deklarasyon ke Wenther Etienne te fè sou plas dam Gonayiv ebyen nan kad mach pasifik ki te òganize kont ensekirite k ap taye banda nan peyi Dayiti. Le menm jou, pandan m te ka swiv reyinyon an, Paul la te akonpanye mwen e ke Valery te akonpanye m pou yon rezon de sekirite. Se pa t fòt nou ki fè nou pa t la, e lè nou tounen mach la te gentan sou plas piblik la, bon nou menm nou pa t fè aparisyon nou. Gon deklarasyon Wenther fè, m ap retounen ansanm avèk ou, byen ke ou menm ou di anvan l te fè deklarasyon an, l te dwe antre an konsiltasyon ansanm avèk nou. E ou di pa gen bagay chè ankò. Wenther di, Wenther di konsa, e men opozisyon men ni, E se tab konsètasyon men ni e depi la tout nèg ki te abitye batay ansanm avèk yo, li menm yo la. Egzanp, ou sot di m, e Wenther, Wenther, Wenther s on pòt pawòl, gen Valery, gen Paulda, nou tout te batay pou e voye Aristide ale, se te an 2004. Ebyen jodi a, èske vrèman si Wenther nan lari a n ap wè Ti Wil, n ap wè rès mesye sa yo? Il y a ce qu'on appelle politique e bon pou mwen plezi pou byen di tout moun konnen m pa yon òm politik ou konprann petèt gen anpil nèg k ap di yo se politisyen bon m pa konn kote yo ta al aprann li Wenther se yon pòt pawòl mwen menm mwen se mwen fè pati de nèg militan ki t ap goumen tout nèg te wè m sou teren bon m p ap trete tèt mwen yon jeneral ankò paske m pa gen yon kò lame m pa gen yon komisarya ke m ap dirije. Men, tout militan parèy mwen yo ke mwen menm m te nan tèt yo a, yo tout, yo tout konnen depi m di an avan, tout nèg an avan. E se yonn nan rezon tou ki fè ke batay k ap fèt la la w ap wè gen anpil nèg ki pa ladan l. Paske mwen menm prezans mwen, yo pa jwenn prezans mwen. Men, sa pa vle di prezans tout pap la pa ka la. Men, depi se yon bagay ki chita, Nou pral dwat o bi. Kisa Gonayiv te bezwen? Nou prè, mwen prè ankò, nou prè pou nou goumen, men fòk Gonayiv benefisye tout sa l sipoze ta dwe benefisye yo. Paske nou p ap goumen an ven ankò. Nou p ap goumen. Jean Wilfort Ferdinand te renmen moun Raboto. Èske l toujou renmen moun Raboto menm jan an? Pwofite de yon seri de bagay, vil Gonayiv pa gen lekòl, pa gen ayewopò, pa gen waf, pa gen anyen. Lè sa a nou gaspiye yon tan, nou gaspiye jenès nou, e pou gremesi. Nou pa gen pwoblèm pou nou pèdi dè sòlda, nou pa gen pwoblèm pou nou mouri, men nou gen pwoblèm aske nou mouri, kisa timoun yo pral di, men poukisa papa m te kenbe lèzam, poukisa papa m te pran lari an, men pou ryen. M dakò. Ti Wil, 7 fevriye 2021 la, gen yon pakèt preparasyon k ap fèt, pami yo, deklarasyon ki te fèt sou plas Dam nan. 7 fevriye 2021, e se pou mesye opozisyon yo, Patizan pouvwa yo di manda Jovenel Moïse ap fini 7 fevriye 2022. Ki pozisyon w? E si tout fwa peyi a li menm li pwale konsa, kidnapin nan toujou la, èske Ti Wil prè. pou l antre nan batay la pou l di fòk Jovenel Moïse kite peyi a paske l p ap dirije anyen? Se de kesyon. Ou poze m kesyon yo, on pakèt, e ou poze m, ou konnen m pa gen radyo. Se de, ok. Pa gen pwoblèm, bon m pran pou ou. E ki pozisyon w sou diskisyon sa a? Aprè sa, m a poze w lòt kesyon an. Ki pozisyon w sou diskisyon k ap fèt 7 fevriye 2021, 7 fevriye 2022? Nou nan mwa desanm, nèspa? Trè byen. Nou gen pou nou pase janvye. E ke tout sa mwen gen pou m fè, m gen pou m dòmi, e mèt mwen gen pou l vin, mèt mwen gen pou l vin pale avè m. Ok. E ke lè mèt mwen pale avè m, m ap konnen ki desizyon. Paske mwen menm m pa ka pran desizyon pou tèt mwen. Dakò. Mwen m panse se lè m dòmi oubyen m rete je klè konsa, mèt mwen pale avè m epi l di monchè, Men ki sa k genyen, paske Moyiz pa t pran, Moyiz pa t pran alatèt, Moyiz pa t pran devan, san ke se pa Bondye ki te ba l òd, ki te di, monchè, ale delivre pèp sa a. Enben, jounen jodi a, mwen menm tou, m pa ka bay tèt mwen, m pa ka pase tèt mwen lòd pou m di m pran devan. E m p ap jwe pou m pèdi. Tout sa m fè nan lavi m, m jwe pou m genyen. M ap tann, lè, si Bondye di m ann avan, lè m di Bondye di m ann avan an, popilasyon an di m ann avan, sa, y a pa sòti de la, M deja devan. M dakò. Gen anpil moun k ap koute la ki toujou antre nan batay pou di gen pwoblèm ensekirite, moun pa ka manje e pwoblèm yo anpil, pwoblèm kidnapin, e sitou w sot di la nou te chita pou di non ansanm avèk kidnapin nan e ki nan peyi a. Nou nan radyo La Voix du Peuple, anpil moun ap tande la. Si ke mèt ou ta pale ansanm avè w aswè a epi popilasyon an di Wilfort Ferdinand ann avan, ann pran lari pou n dechouke sistèm santi kri sa a, kisa w ap fè? Ou tou reponn kesyon an paske m di w depi mèt mwen, ou tou reponn li, ou poze kesyon ou tou reponn li. Depi mèt mwen di m ann avan, Paske nou tout konn, m pa konn si gen moun ki gen plizyè mèt, mwen menm m gon sèl mèt. M gon sèl kòd nan kou m, se kòd Bondye a sèlman k mwen koud. Depi Bondye di m ann avan, paske se li ki gen men l sou mwen, se li k ap pwoteje m, malgre m pran bal nan machin mwen, m pran bal nan tout kòlèt mwen, men Bondye toujou di, mesye sa a, li poko ka tonbe paske l gen yon rèv pou li. Li gen yon rèv, li gen yon vizyon. Pou li, li poko ka tonbe, paske misyon l poko fini sou tè a. Ebyen si menm moun sa a se li menm m ap swiv, lè m dòmi, oubyen je klè konsa l di m stop, m stop. Li di m ann avan, Èske Wilfort Ferdinand, èske Wilfort Ferdinand toujou gen menm love la e pou moun Rabou tou? Èske Wilfort Ferdinand ki sa? Èske Wilfort Ferdinand toujou gen menm afeksyon an, menm love la, menm renmen moun Rabou tou, èske l toujou renmen yo? Èske gen menm love la pou yo? Ban m di w, Wilfort Ferdinand, de fanmi, de grann Wilfort Ferdinand, de manman Wilfort Ferdinand, pa vin Raboto. Manman, grann, grann manman Wilfort Ferdinand fè l, yo fèt la, yo fè Wilfort Ferdinand la. Bon, Raboto se nan san m. Moun Raboto se nan mwen menm. M pa vle pou moun atribye ant de, twa, kat nèg anndan yon zòn, si ou gen pwoblèm avèk yo epi pou moun di moun Raboto. Non, bagay sa yo li pa konsa. Moun Raboto se love mwen, m se love moun Raboto. On nèg tankou m ki pèdi tout tan sa yo, ou konprann, ki aksepte non m te sal, yo sal non m, yo ban m prizon pou gremesi, yo imilye m. Hein? Pou kisa? Poutèt Raboto, poutèt peyi m, peyi Dayiti. Alò jounen jodi a, m pa kwè mwen menm. E se yonn nan rezon m di yon moun, lespri m, se nan tèt mwen l ye, l pa nan dèyè m. Fòk pa gen moun ki ka di m ke zòn mwen pou m ta fè dis, pou m ta fè dat ladan l. Paske se zòn mwen, tout granmoun ki fèt lè m leve nan men yo konn kale m, e pifò jèn gason yo tou, gen ladan yo ki vini, gen ladan yo m leve avèk yo, gen ladan yo tou. Men se nòmalman tout love mwen se pou Raboto. Èske se aprè 2004 ke ou gen yon lòt vizyon, paske ou wè zam nan p ap mennen nou pyès kote, kesyon nèg ap gen zam nan men yo, timoun gen zam nan men yo, èske se poutèt sa ou menm ou pran desizyon sa ou mande ke pou moun yo depoze zam, paske zam nan li menm li p ap mennen nou pyès kote? Ban m di w, li pa enpòtan, li pa enpòtan pou nèg ap goumen a zam. A kiyès ou pral goumen avèk pwòp pèp ou ankò? Kiyès? Polisye yo, polisye yo pa yo ap pran la, yo prèske pran lari a pou grangou. Ou pa yo prèske pran lari a paske pitit yo pa al lekòl. Alò kòman ou pral fè kounye a la, zam nan ou pral pran la, ki kot kiyès ou pral itilize l? De tout fason depi yo pase yo lòd fò yo pran lòd. Kot kiyès ou pral itilize zam nan, kot polisye yo? Kot kiyès? Bon, kò gouvènman li menm li deplase tèt li, li ka oblije angaje moun menm jan an 2004 pou l fè chimen pou voye l nan mitan lapolis la. Non, se pa sa k fèt. La m bay ki enpòtans zam nan genyen. Ou konprann? Okontrè menm, okontrè se pou zam nan ap antre, oubyen zam nan ap remèt, zam nan ap depoze pou popilasyon an konfyans ke li menm li pa pran bal lè l soti nan lari. E lè sa w pral wè popilasyon ap pran lari. Paske mwen menm, o kòmansman tout moun deyò, m te alatèt, m te pran lari. Nou te wè ki kantite moun sa te bay. Ou konprann? Byen ke gen moun se sa ap siveye. Jounen jodi a blada, jounen jodi a blada, mwen menm se pa pase m nan radyo Lavwadipèp. Men Gonayiv aktyèlman la gon sèl radyo wi. Wè gon sèl radyo. E tout moun ka wè, byen ke nou gen, byen ke yo menm y ap bat pou yo kwense radyo a, men son sèl radyo ki pale de tout sa, de tout et de rien, de tout sa k ap fèt nan vil la la. Ki radyo l ye la Ti Wil? Lavwadipèp! Ki radyo w tande? Ki radyo w janm tande? M pral montre w. Yo boule biznis mwen. Radyo, radyo Lavwadipèp. Wi, nou la, nou pale koze a. Yo tire m. Kiyès ki pale l? Lavwadipèp. Men si m te pran on galil, m te pran T65, m te pran M4, yo wè m pran lari alatèt, rapidman w t ap jwenn plizyè jounalis ap di, Kòmandan Ti Wil, sa k pase? Yo, nèg sa yo pwofite de mal moun pou yo anrichi tèt yo e pou yo fè w mal tou. Jiskaprezan la, aprè Lavwadipèp ki te rele m nan telefòn, Malgre m pa t ka pale, m poko janm jwenn yon jounalis ki vin kesyone m sou zafè ke biznis mwen boule e sou zafè ke m pran bal. Sa se yon pwoblèm wi Abner. Yon pèsonaj tankou m anndan peyi a, pou tout nèg fè konsa monchè, jounen jodi a m vin wè nèg yo, si m te pran galil, m te pran bal, yo te wè m te pran zam, yo te wè m te al mete m anfas lapolis, yo te wè m te al mete m anfas pouvwa a, lè sa yo t ap vin kesyone m, yo vin di monchè, kòmandan Civil, kisa w panse, kisa w pral fè a zam nan k nan men w lan? Yo. Paske m vin wè nèg isit kwè nan destriksyon. Nèg isit kwè nan destriksyon lavi moun, yo pa kwè nan konstriksyon. Mwen lè m di nèg yo, mwen menm se pa grandi m grandi non, m te deja la. Paske m se yon moun ki t al lekòl, menm jan ak tout nèg. M p ap bay nèg pale pou mwen, m p ap bay nèg ekri pou mwen. E gen anpil nèg, si yo vle se m ka fè klas yo. Yo pot non yo fini klas yo, yo pot non yo fini etid yo, men nèg sa yo, se chak ane yo pase yon lekòl. Ti Wil gen anpil, Ti Wil, gen anpil moun ki di silans ou se paske ou gen de bòn relasyon ansanm avèk pouvwa an plas la. Kisa w ap reponn ansanm avèk moun sa yo? Bon, le censé croit ce qu'on lui dit, je ne suis pas l'un des insensés. Ok, Tout moun ka di sa yo vle, sa yo panse. Men jounen jodi a, jiskaprezan, Ti Wil pa gen kontak ak pyès pouvwa e nou wè, apre kay mwen fin boule, apre biz mwen fin boule, pouvwa pa te ede m achte l, depite pa te ede m achte l, senatè pa te ede m achte l, e jiskaprezan yo pa konn kijan m ap viv. E m ap di Ti Wil, Ti Wil n ap gade la, Ti Wil se nan fèm kay li ye, men yon nèg, m pa yon bouda chire. Èske jiska mentnan la ou pa jwenn dedomajman e sou kesyon de biznis ou te boule, Misye Wilfort? Kiyès ki pral ban m dedomajman sa a? Dedomajman sa a avèk pouvwa. Dayè biznis mwen se pou pouvwa l boule. Pou avèk pouvwa gran manjè sa a, pouvwa vòlè, peze souse sa a la k anndan peyi a la. E pou pouvwa kote kote se sou pouvwa sa gen plis kidnapin k ap fèt anndan peyi sa a la. Se sou pouvwa sa gen plis moun k ap mouri anba bal. Gen plis vòlè avèk zam anndan peyi sa a la. Alò jounen jodi a ou panse pouvwa sa a li menm li prè pou l li prè pou l dedomaje moun? Ou pa wè moun y ap bay mikwo yo? Ou wè moun y ap dedomaje yo se moun ki kanpe wong nan katye popilè yo kenbe gwo zam nan men yo? Ok Wilfort. M p ap fè sa pou yo. Wilfort vin nou pran lòt paj la. N ap pran lòt paj rapid paske nou konnen ke ou te gen yon batay ke ou t ap mennen e kòman mouvman Wilfort te rele menm nan? Gonayiv dabò. Gonayiv dabò e nan ri Christophe, nèg yo te manke asasine w men lapolis pa janm mennen yon ankèt pou l konn ki tip de moun ki te ale pou te asasine w. Ou te gen yon machin ke ou te ladan e ou te blese, te gen katouch ki te pèse machin nan tou e pa bò. E machin sa kounye a, èske machin ou nan men w Wilfort? E ki desizyon, ki wout machin sa fè? Èske machin ou nan men w swa l nan reparasyon? Oubyen se ou menm ki pa deside woule machin sa ankò? Ban nou yon ti esplikasyon sou machin sa. Jiskaprezan, yo remèt m machin nan tou depatcha. Paske yo konnen anndan komisarya a, depi bagay la ladan li, li depatcha. Donk lè sa ou pa ka pale, paske yo gentan di w tou di w monchè, ou te gen konbe tan, yo kenbe machin nan pandan 2 ou 3 zan, ou ta pral peye tout jou sa yo, e ke yo va aksepte. E ke mwen menm gen de bagay mwen menm m pa chwazi di yo, m pa chwazi pale yo, men tout moun konnen depi w gon machin ki antre anndan komisarya a, li p ap fè on semèn pou l pa depatcha. Ou pran bagay ou di la. Sa se pa premye machin mwen ki depatcha. An 2007 yo arete m, lè m vin lè m vin tounen pou m al pran fòrènè a, fòrènè a se po fòrènè a k rete. Men kounye a la Wilfort, èske. Lè yo pran machin nan pou yo fè ankèt ama, pou yo fè ankèt pou yo wè ki bal, kiyès ki te tire sou machin mwen, se mwen k viktim ankò. Non sèlman m pran bal, machin mwen depatcha, yo remèt mwen machin nan tou depatcha. Lè m di w depatcha, pran tout pyès ki ladan l. Pwoblèm. Men kounye a la e ankèt la la, kòman l fini la Wilfort? A ben bon, ankèt se pou jij, ki vle di machin mwen, depi machin ou remèt ou. Ki vle di jiskaprezan la, pa gen moun ki konn kiyès ki tire. An nou klè, Jiska prezan nou gen jij, nou gen jij nan jij bere konsa, malgre m otopsi, e se premye atak ki fèt, m al ba w, m al ba w bagay yo byen. Premye bagay ki fèt sou mwen, pou ke nèg yo wè si m ka antre nan cho, se nèg yo manipile Marie Paul, pandan ke nèg la fin bat ti frè m, li vin devan bij mwen, li lanse, m pa, m pa bat li a zam a, m rale l, m kale l, devan biznis mwen an, nèg yo manipile Marie Paul a Blondel, paske yo konnen nan lè yo fè l vin atake m nan, m ap ka tire sou li. Yo pa fè l pou granmesi, yo fè l pou m met pou m al chache met tèt mwen nan cho. E gen yon bagay ki di w cho cho nèt, epi m te metrize sitiyasyon an, gen de bagay yo vle yo fè, mwen pa fè l. Paske a dizè diswa, m se yon sitwayen koni, yon moun pa gen dwa vin lakay mwen pou di ke ou vin nan biznis mwen, ou vin fouye biznis mwen, ou vin gaye bagay ki nan biznis mwen paske m te goumen, m te bat yon moun. 1. Dezyèm bagay, nan manifestasyon ki se ki te pase, nèg yo fizye ti kouzen m. Jiskaprezan, nou pran mò a, nou otopsi mò a, tout repons yo, dcpj, tout repons yo nan men jij la. Èske jij la janm rele yon moun pou l kesyone yon moun? Ki se pou m montre w ki jan de jistis nou gen an Ayiti. Ki jan, ki jan de jistis nou genyen sitou anndan vil Gonayiv. Misye mouri, Ankèt yo pousuiv. Jij la pa janm rele pyès moun, jij la pa janm di kisa, e mò a otopsi pou yo dekouvri ki bal ki tiye l, ki trajektwa, ki, ki, nan ki pozisyon moun nan te ye, li tire l lan. Alò se konsa peyi Dayiti ye, mwen menm, m met tèt mwen byen plase. Se yonn nan rezon ki fè nèg yo ap di konsa wi, wi, yo fin tire ti kouzen m, e gouvènman ban m kòb, gouvènman fè. No, tout moun te atann ke yo ap di wi lapolis, m pa ka kouri di se lapolis. Li lapolis tire kouzen m, fò m te pran zam pou m al kanpe anfas lapolis paske se lapolis non. Ba yo pa konsa mesye. Ba yo pa konsa. Si ba yo te fasil konsa, chak jou yon moun ta leve yo fè gè. Lè w pa la, m pa t la lè ti kouzen m nan te pran bal la, men m pa ka di m repete menm jan ak tout moun pou m di se entèl, pou m di se entèl, pou m di se lapolis. Men ankèt, ankèt dcpj a t ap pwouve wi se bal lapolis. Men si jij la li menm chwazi l kenbe dosye l nan tiwa l. Men si e kòm, si e Ferdinand Wilfort, kòmandan Ferdinand Wilfort, e rapidman w t ap wè yo debake lakay mwen. Ok, ok. Rapidman w t ap wè y ap chache m. Men, anfen. Alo, alo? Lè m la. Wi, Ti Wil, ou pale de dosye ti kouzen w lan, se enpòtan. Men otrefwa, nan sa ki te pase a, gen anpil moun ki t ap tann Ti Wil pale, paske se vre, mwen menm ansanm avèk Blada, e nou manyen dosye sa a, dosye kote ou te pran bal la. Nou te fè yon semèn nan dosye sa a, plis ke yon Wi, men gen moun ki t ap tann ou pale pou yo te konnen, èske gen ankèt ki mennen sou dosye Ti Wil ki te pran bal la pou lajistis konnen kiyès ki te tire Ti Wil? Se sa m di w la, tout bagay ret nan tiwa. Li di w sa wi, li di tout bagay nan tiwa. Tout bagay ret nan tiwa. Si m te mouri kounye a la, wè se m pis. Men lòtrejou, lòtrejou, lè m pran bal yo la, tout moun konn kiyès ki tire l. Tire m. Men èske w janm tande yon komisè moute pou l vin met manda? Tout moun konn kiyès ki boule biznis mwen. Èske w janm tande lajistis di sa se yon ka ke boule, boule kay yon moun se yon pakèt bagay? Di m kiyès nan jij, kiyès nan lajistis te bay Ti Wil yo boule? Men se Ti Wil yo te di k fè l, yo menm yo t ap aranje yo pou yo vin atake Ti Wil. Men, mesye, e manman pa epouze Pina, e Pina pa epouze manman. Humm e gwo koze wi. Bon, e Wilfort, e nou pa t rele w pou dosye sa. E nou gen, nou gen, nou gen, nou gen papi ki nan kay la. Nou pa t rele w pou dosye sa. Men, e, se yon dosye na, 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 monchè, e, ou konnen, ou konnen, ou konnen, ou konnen, ou konnen Wilfort menm, popilasyon te vle w la. E paske, e, bon, mwen menm, m pa konnen si w toujou konn valè w, paske popilasyon te gentan met nan tèt li la, e li ta pral pran w lakay w la kòm kandida. Alò, ou menm, m te pale bagay sa avè w, ou di non, w pa p antre nan bagay sa yo, Blada. Ou la, ou menm, e nan fason ka ede popilasyon ap ede l. Men Wilfort, monchè. Blada, nou gen ti pwoblèm sa ki genyen anndan peyi Dayiti. Nou gen konpetans e kapasite pou nou fè nenpòt bagay, menm jan tout nèg ap fè yo tou. Se pa di nou di l nan bouch, e nou menm nou ka pwouve l. E tout moun, byen ke nou konnen se byen malere, yon ekip moun ki pa moun Gonayiv, yo pa konnen. Konprann? Yo pa konn dyaloge avèk yon moun, yo pa janm konnen kapasite yon moun, e ki kote moun sa, ki kote moun sa te pase, ki kote moun sa pa t pase. Men, ann Ayiti, tout nèg toujou met nan tèt yo pou goumen, depi yo goumen pou popilasyon, depi yo goumen pou chanjman, fò se yo menm ki pou la. Fò se yo menm ki pou al fè sa, fò se, non, li pa toutafè sa. E si w ap goumen avèk anbisyon pou vin chèf, w ap toujou wè moun ap toujou bat pou envesti kòb nan ou, pou achte w, pou fè nenpòt bagay. Si vokasyon m, si vokasyon m pa t vokasyon pou m senatè, no. Si vokasyon m pa t vokasyon pou m majistra, no. Men si se la m la, kòm si ta di kòm yon lidè ki ka ede pèp la, wi. Ou konprann? Men tout moun k ap kouri rimè, kouri rimè, non, se pa. Ok, Wilfort pou nou fini, n ap retounen sou kesyon tè a. Si w ta gen yon pinga ke w t ap bay sou moun k ap montre sou byen fanmi w e byen pa w, paske se byen pa w li ye, byen gran paran w kite pou ou, kisa l t ap ye? M ap di tout nèg yo retwouve komisè a, retwouve dwayen yo, enstans konsène yo, retounen andeyò, si yo ka fè yon transfè tè andeyò vin lavil la pou yo, y a fè yon transfè tè. E si yo vle moute sou tè a, yo mèt parèt a de twa sak, kounye a si yo vle tè m ap ba yo kèk sak tè, men yo pa gen tè atè a. Mèsi anpil Wilfort Ferdinand. Mèsi frè m. Ok, popilasyon nou sot gen Wilfort Ferdinand la ki sot ap fè yon ti pale la avèk nou nan radyo Lavwaditmòd. Wagner, Wilfort di ke.